fè, ki defisi w santi w fè lefètke ou pa t gen chans al lekòl? O, m fè gwo defisi. Ok. M fè gwo defisi pase pito granmoun lontan te ba w konesans lekòl la ke w te gentan fè yon pitit. Konsa. Ki fè w fè pitit, ou kwè depi 14, 16 an? A, ou fè pitit la, ou fè pitit la, bon, ou pa lekòl. Ou pa lekòl, pito w pa t fè pitit la, anpi ou te gen yon konesans, granmoun nan yo te mete w lekòl. Bon, anpi yo vin, ou fè pitit la, yo vin dakò avè w nan pawòl lekòl la. Ok. Ou konnen granmoun lontan e konsa yo te ye. Sa vle di, ou menm ou te ka gen granmoun lontan tou. Ou te ka gen granmoun lontan ki se paran w tou. Men, se pa menm paran yo, se pa menm granmoun lontan. Men granmoun lontan ki te genyen syèk, syèk, syèk la yo, k t ap viv syèk la yo. Ou fè, yo fè w, yo lage w. Manman grate, pitit grate pou kò w, manman grate pou kò w. E manman poul yo te ye. Se konsa yo ye. Yo mouri menm byen, yo pa kite plim. M pa bezwen di. Ki fè, pou jiskaprezan, w pa konn ekri non w? Non, m pa konn anyen. M pa konn anyen. Ditou. Yo te di y ap voye lekòl granmoun. Tande pafwa lekòl la rive nan wout pou granmoun al lekòl, yo pa janm, yo pa janm, yo pa janm ale. Yo pa janm fè lekòl la. Kounye a yo pa janm fè lekòl granmoun. Men depi yo te fè lekòl granmoun, m ta pral ladan l. M ta pral ladan l. Si nan zòn bò isi a yo ta mete yon ti lekòl. Granmoun, m ta prale. Granmoun ou pral ladan l. Wi, m ta prale. M ta prale. Kounye a y ap gen k ap di konsa, o, ki pa fè lekòl granmoun. E Jan Belin ti nan lekòl granmoun men yo gentan kraze l. An, yo kraze lekòl sa. Poukisa ou menm kounye a ou mete pitit pa w lekòl? Wi, pitit pa m yo, yo konn siyen, y a siyen non yo. Pitit pa m yo pa leve egare. M gen kat, m gen, ya. Ou gen k fè sètifika a? Non, yo te rive nan gwo klas pou yo te fè l, men yo pa fè l, men yo, a sètifika a pa isit yo anyen, men yo ka siyen non yo. Yo ka fè nenpòt lèt. Yo voye nenpòt moun. Menm si yon moun te siyen yon lèt Miami, ou te voye ba pitit mwen yo, yo ka fè repons. Yo ka fè repons. Wi. Yo ka fè. Aye m grande la, monchè, ayayay. Afè sètifika a pa ba yo pwoblèm. Yo rete lòt bò lanmè. Ok. Wi. Men ou se moun ki parèt entèlijan anpil wi manmi. Wi. Ah, mwen e mwen entèlijan menm, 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 menm. Kisa w fè? Se komès ou fè? Kòmsi fè komès non, tande pafwa ou gen yon ti galon lwil ou vann li, ou vann li menm peye nan zòn nan yo pa peye w. Ou te konn vann ti sak diri, ah yo kraze komès la. Yo kraze komès la nan men w, kòmsi la w ap fè elvaj la, se lè w gen yon vye bèt, lè w fini ou plante ti mamit pwa. E sa, e sa wi. Ay, pwèt la yo pa long, ou pa ka nan komès. Ou pa nan komès non plis, ou pa ka mennen ese m biznis. Pase, gande pafwa, tout moun nan afè, yo jwenn yon djòb isi, menm si moun nan te jwenn yon djòb, moun nan viv ladan, ou menm, nou menm, nou menm nou pa ladan nou menm. Gade kote, gade kote yo vin la, y ap bay kat pou afè manje. Bon, mwen menm avè fi sa la, yo di se e tout timoun, tout granmoun pou yo bay kat la. Yo triye yon valè moun ki patizan yo, yo bay kat la. E yo pa ban, yo pa ban nou non, nou menm. Yo pase, yo pa ban nou. Ki kat sa? Kat y ap bay pou yo bay manje. Pwogram tele a ba grangou. Wi. Chak mwa k rive la, moun nan al pran sak diri, l pran pra, l pran mayi, l pran galon lwil. Bon, nou menm, mwen ak pitit pa m yo, nou pa nan bagay sa yo, nou menm. Poukisa nou pa ladan l? Non, yo pa ban nou. Yo di e jèn moun nou ye. A pou al gade Pestel la, mezi jèn moun, tout pran kat la. Yo bay manje Pestel, yo bay tout jèn moun. Nou menm bò isi a, yo pa ban nou. Ou pa nan anyen, non. Pase yo twouve bò isi a gen manje ase. M pa konnen non. Pase bò isi a bèl. Pase ou menm w ap pase mizè a, ou plante ti pye pra. Bon, gade kote m te plante de mamit pra la. E nan yon bitasyon m genyen. Se, m mèt di Bondye, e Bondye k fè sa pou mwen, e lapli a k ranje l. Men e yon pwa k te fin pèdi l ye. Yon pwa k te fin pèdi l ye. Apre sa, afè komès, bon kote w.